Ou manyen bouda l pou bliye kijan bouda a ye. Non, tèlman m gen vyann, m pase plis non. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy m vle ba ou. Hey guys, welcome back to our channel. It's your girl Gigi. It's your boy Betway. So, mèsi anpil pou gade videyo sa avè nou. Nou? Yo gade videyo avè nou oubyen yo la pou gade videyo? Yeah, yeah, ap gade l avè nou, wi. You know yo. Yeah. Anyways, n ap fè yon ti bwè la. Talè pou m goute yon ti bwè. Ou ta vin ap bwè tou, anyways. Men pa m nan. Ah, ok, men pa m nan. N ap fè yon ti bwè, so, padon si w wè nou fè tenten. Nou sa. Anyways. So, n ap fè yon ti bwè la. Jodi a, nou vini avèk yon bon videyo pou nou. Se yon challenge ki rele Touch My Body Challenge. Yep. So, li se yon videyo lè tankou m mare je mari mwen, epi kounye a, li pral manyen ki bò sou pati nan kò mwen, epi li pral wè kisa l ye. Epi, m di l byen? Yeah, tankou l ap mare je m, epi l ap pran men m, epi li mete nan yon pati nan kò l pou m ka di l ki kote m manyen an. Wi. Se menm jan tou m ap fè pou li tou, nou youn ap fè pou lòt. Konprann, n ap fè l yon kantite tan, yon kantite fwa, swa tankou li menm li ka fè l 4 fwa, epi mwen m fè l 4 fwa tou pou nou wè kiyès k ap genyen lòt. So, wi, so nou gen 4 fwa pou nou eseye sa pou wè kiyès ki pral genyen. So, avan nou kòmanse videyo a, m vle di nou pou pa bliye pou abòne, like, comment, avèk share videyo a. Epi pa bliye pou peze notification bell la pou chak tan nou lage yon videyo ou la avè nou. Yeah. Pou pa pèdi videyo, paske gen anpil moun ki ekri nou pou sa, ki konn di nou pa poste, epi nou poste, yo pa wè sa. Ok, so nou pral kòmanse. Kòm yo toujou di, e fanm ki toujou avan nan tout bagay, menm nan lanmò, e fanm ki avan. E fanm ki mouri avan, wi. So, ou anvi mwen mouri avan? E sa m toujou tande yo di. Mwen toujou tande sa. On dit toujours les femmes d'abord, même dans la mort. Ou mèt kite bagay sa dèyè w, wi, m pa nan bagay sa menm menm. Ok, madanm mwen, m toujou mete l avan. Se number one li ye, m toujou mete l an premye. Ok. So, nou pral kòmanse. N ap kòmanse avè madanm mwen avan, m ap mare figi l avan paske e fanm yo toujou mete an premye. Fanm ki avan, pou nou mete mouchwa an jis. E fanm ki toujou avan, menm dans la mort. Lanmò, lanmò. W ap di m lanmò. Chak jou di ou fè m mal alèz, w ap pede di m lanmò, lanmò. Pa di m tande yo di, guys. Les femmes d'abord, même dans la mort. Ok, so m ap kòmanse a madanm mwen. Vin redi li. M ap kòmanse a madanm mwen. Paske se number one, m toujou mete l an premye. M ap mare figi l. Epi, li pral di m ki pati l manyen nan kò mwen. Ah, mare figi w byen wi madanm. Sa w ap gen pwoblèm wi madanm. Non, mwen pou mare wi sè m. Non, fè konsa pou w fè l frè m. Kòman fè l? Patnè. Ok. Oh, oh. Èske w wè? Fò w fè bagay la byen cheri, pa ban m may non. M pa wè. Ou sûr? Enben, ban m men w non. On sèl fwa a manyen an ye. Pa vre? M pa konnen non. Ok, ban m men w. Figa se ki ki te mete sa. Kisa w wè? Oh oh, on sèl fwa wi. Pye w. Hein? Pye w anba pye w. Ok, ou gen. Wè, ou gen lè w te wè. M pa wè pèsonèl. Kòman w fè gentan di anba pye m? Paske m santi anba pye w. Ok. Li gen premye a. Kounye a, it's my turn. It's my turn. Opa. Ok, let's go. Mete men w deyò. M potko kòmanse, m potko sou sa, non. Dwèt ou. No. Kisa? Ah, bon, mwen kòmanse. Non, ou fè de. On sèl m fè. Ou fè de, m fè de. Ou pèdi. Kisa? 1 a 0. Se te menm. La menm. Enben, wi. E sa m di, wi. Ah, cheri. Ou toujou ap fè koken. M pa konn sa koken an ye. Koken, tankou lè w ap fè aksyonè. Se sa m di w, wi. Ou di dwèt mwen. Kote, e pa sa m te manyen? Ou manyen sa m. Kèt. Nan la fanm afè, papa. Ok, so, li genyen m nan yon premye. Ok? Voilà. Genlè l fache. M pa fache. M pa fache. M pa fache. Enben, ban m non non. Mwen, cheve a antre jan nan je m. Kèt, alon men bagay papa. Apa w met menm pou fanm an. Lè Marco. No. Ou pèdi. Is that your stomach? No. What is it? Sa va vant ou, sa sa ye? Oh, non, sa e bò kot mwen sa ye. Sa se pati hanch. Bon, m pa konnen sa se hanch. E ben hanch. E ben pa vant. Bon, m pa konn sa. Menm si m pa konn kòman mo a di an kreyòl. Tout sa se vant pou mwen nan kreyòl, wi. Sa se hanch mwen. Si se pa tete, se vant. Se pa vant frè m. M pa konnen hanch. M pa konnen bò kòkòt. Bò kòkòt. Bò kòkòt. M pa konn bagay sa yo. Bò kòkòt. Bò kòkòt, wi, cheri. Bò kòkòt. Bò kòkòt. M pa konn sa w ap di m la. Ok. Nou sou de. M genyen l youn, li genyen m youn, m pèdi youn. Kounye a, m pral fè de pa m nan, pa vre? M sot fè de la. M pral fè de la. Ou sot fè de. What do you mean ou sot fè de? So, ok. Ou sot fè de kisa? Youn, de pati, m genyen youn, m pèdi youn. Yeah. Epi ou gen, ou fè yon sèl deja, ou genyen. Kounye a, dezyèm nan pral fèt la. Ok. Talè, oh. Anba talon pye w. Hein? Nope. Vas-y. Ok, ok, ok. De fwa li ye, se de fwa. W ap ban m yon dezyèm chans. Non, bon, se pou di sa l ye. Ou ka manyen de fwa, men ou pa ka di sa l ye de fwa. Oh, men m pa t konnen. M pa t konnen. Oh, men ou pèdi, frè m. Ou pa t konnen. Yo, ou pa ban m yon chans menm lè n ap fè challenge. Non, se vre. Paske, men menm, depi m di li, ou te di m pèdi. Ok, kisa m manyen an? Jenou m. Jenou? Oh, damn. So, nou pral fè twazyèm nan. Ok, nou pral fè twazyèm nan. Oh! Nou pral fè twazyèm nan. Sa w ap chante la? Welele, welele, welelelelele. Welele, welele. Ban m yon non sè m. Ban m yon. Fè l ankò. Figi w? Nope. Sa l ye? Yes. Kisa l ye? Kou m. Kou? Non, pa ka di anyen non. M santi se te kou w, but m di figi w. Ok. So, kounye a la nou, m gen yon de, ou gen yon de. Kounye a, m fè twa deja. Ou dwe ekri sa. Yeah, m fè twa deja. M fè twa deja. M gen yon de, m pèdi yonn. Kounye a la, nou pral fè, ou fè de deja. Ou fè de deja, ou gen yon de, ou pèdi yonn. Se premye pèdi m. Premye pèdi w. Yeah, sa vle di, nou egal kounye a, nou de de, rete dènye an. Nou pral fè katriyèm nan. Ok. So, se dènye an sa, guys. M garanti nou mwen menm m ap tou genyen paske. smart mwen ye la. Fò m genyen kanmenm. Si m pa genyen, n ap egalize. Ok. Vini non. Oh oh. Avan mwen, ou di am. Kwis ou. Kwis ou cheri. Se pa kwis mwen. Kisa? Bouda m. Oh shit. Ou mwen bouda m pou bliye kijan bouda a ye. Non, tèlman m gen vyann, m panse kwis. Wow. Ok, li 3, m rete yon sèl. Si m pèdi sa, li genyen. Si m genyen sa tou, n ap fini egal. Touch my body. Ou tankou, jan w rale dwèt la, m pa ka menm santi men mwen ankò non. Ou fè li tankou sou mwen. Bye. Do it again. Bouda w? No, do m. Oh. Ok, nou soti egal, egal, egal. Ou pa wè, tèlman l pa gen bouda. M panse do a se bouda. Sa pou fè bouda, guys. M pa yon fanm, sa pou fè bouda. E pou mèt pa gen bouda menm. So, nou soti egal. M gen 3, li menm tou li gen 3. So, m te panse m t ap genyen paske ou konnen kò l gen anpil vyann. M t ap panse m t ap jwenn kote yo pi fasil. Bon, ou pa bon non. Non, m bon kanmenm, m fè 3. Ou fè 3 tou. Kòmsi konsa. Yeah, nou chak fè yon bagay. So, si nou wè je m yon ti jan vire, ti gwòg n ap bwè a yon ti jan. Kote boutèy, kote vè pa m nan, manmi? Gwòg n ap bwè a yon ti jan fè tèt mwen vire. Ou mete lòt bò a? I don't know. So, n ap di w mèsi paske ou te gade challenge la ansanm avè nou. Si w te rive jiske la, lage yon comment anba. Epi madanm mwen t ap fè aksyonè. Gon kote m te genyen, li te di m pèdi. Se pa vre. M te manyen la, m te manyen la avèk la, li di m, oh, se, m di l dwèt, li di m se pla men, se la l te manyen. Gen moun nan vi a, lè yo pèdi, yo pa ka kenbe sa non. It's okay. It's okay. So, m te manke genyen. Si m te jwenn sa, e mwen ki t ap genyen. M pa t ap menm pèdi menm. So, m te manke genyen. Anyways. Anyways, mèsi anpil guys pou gade nou nan videyo sa. M ap di nou ankò, pa bliye abòne, like, comment, epi share videyo a. Pa bliye notification bell la. Epi si w pa deja follow nou nan Instagram, m ap mete Instagram la down below. Nou gen anpil videyo, si w fèk vini, nou gen anpil videyo ki nou fè nan channel nou. So, pa pran ti tan nou al gade lòt videyo nou, tout sa. Kisa nou panse, kisa ou vle ki next, kisa ou ta renmen nou lage nan channel lan kòm next. Ou kapab ekri nou nan comment, nan Instagram nou, di nou kisa ou vle kòm next ou ta renmen sou channel la, ou konprann? Epi si w renmen challenge sa, nou ka fè yon pati 2. So, di nou sa, epi nou ka fè yon pati 2 ladan. Yeah, di nou sa, si w renmen challenge lan vre, n ap fè yon pati 2, nou pa gen pwoblèm ak sa. So, se te yon plezi guys, jan m di nou an. N ap wè nan yon lòt videyo. See you soon.